Mesye, ann derape yon ti zen rapidman, Esaïe César. Zen menm, wi. E Suzon vin la maten an? Granm maten sa nou. Depite mè maten la tout. Magali bay pou ou la. Gamal Augustin, direktè TNH la. TNH, wi. Li, oh, li gagannen John Colland Morvan yè. Woy! A, tande, a. Oh! Non, depi avan yè la, misye ap pase mizè. Ou gagannen fizikman, wi. Sa yo rele ankò Wozèt la, wi. Gamal Augustin, Wozèt. Gamal Augustin bay John Colland Morvan on wozèt yè. Li gagannen misye. Depi avan yè, John Colland Morvan gen pwoblèm Etazini avèk ekip sa. Wi. Sètadi, ant li menm avèk Gamal, bagay la pa t byen menm. Non, ditou. Ok. Ditou. Bon, gwo malonèt tout bagay. Malonèt, wi. Malonèt. Malonèt, wi. Sa k pase? John Colland Morvan debake, l al nan konferans nan Sofitel. Wè, bon, otèl la. Sofitel Hotel, se la Garry Conille, delegasyon li menm. Ok, desann, yo te envite l. Yo desann. Kòm kisa? Sofitel, wi. Li te gen akreditasyon. Wi, tande, li debake. Men kòm se otèl, li pa nan otèl la. Tande, li gon sekirite New York ki rele Lubin. Kòmandan Lubin. Kòmandan Lubin, kòmandan Lubin, wi. Kòmandan Lubin. Misye nan NYPD. Wi, wi. Bagay sa yo, kòmsi se kòmandan Lubin ki toujou a misye. Oh, kòmandan Lubin a misye debake. Li al panse ke aksè kòmandan Lubin genyen l, genyen l tou, non? Atansyon. Tande, tande, mon frè. Tande. Ah, wi. Non, kòmandan se yon polisye nan Ebyen, sa m di w, Etazini. New York. Wi, polisye, wi, wi. San, tande, yon veteran. San inifòm. Ok, se kòmandan Lubin ki toujou a misye, li debake a misye san inifòm, epi yo rantre nan konferans lan. Kounye a, Morvan te bezwen al wè avèk Garry Conille, Garry Conille pa resevwa misye. Woy. Se Dominique, wi, ki pale avèk Morvan, ki desann avè l nan restoran. Dominique, wi. Dominique Dupuy. Oh. Oh. Dominique Dupuy. Mezanmi. Bagay ki gen maten an la, tande, pawòl ki gen maten an la. Men sa, bon, sa, tande, tande. Yo pa envite w. Koze ki gen maten an la. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ou pa jounalis. M mal chita. Ou pa jounalis. Les choses sont beaucoup. Ou pa jounalis, ou pa gen akreditasyon. Ou pa gen envitasyon. Hein? Ou pa gen akreditasyon, ou pa gen envitasyon. Epi kounye a pou w deplase pou al nan yon aktivite ofisyèl k ap fèt. Kounye a, Gamal, mon frè. Èske m bon la? M kòrèk? E tout bagay klè? E w san pwotokòl. Ou konn sa k pase ann Ayiti? Men ki Ayisyen, yon seri d Ayisyen. Bon, wè maten an la, tande, degaje nou paske mesye, tande, gen koze k pral pale maten an la. Kòm w pral sou pwen sa, Ah wi. yon seri d Ayisyen san pwotokòl, ok, san pwotokòl, san prensip, san règleman, yo panse yo ka fè tout bagay. Mwen menm Louko Desi pou nan ka gagannen m nan New York. Ah, mesye, enben, bon. Mesye. Woy, moun mele. Monchè, wè m anvi kriye. Tèt chaje. Pa kriye, sa pa vin kriye la, non. Pa kòmanse ap fè je w fè dlo la, non. E vre. Yo konnen w? Pa vin, non, ah, wè, mezanmi. Anvi kriye. Pou Ayisyen parèy mwen yo. Ki pa konprann kòmsi, Louko Dezi, ou fò nèg konn mezi kote w ka rive. Kòrèk. Ou pa gen dwa met nan tèt ou konsa ou ka. Gon respè pou gen pou tèt ou tou, Ezayi. Ah, monchè. Gon respè pou gen pou tèt ou. Sa vann glè sou li. Sa se yon egzanp m ba nou wi, paske gen plizyè lòt egzanp. Ok. Jiskaprezan, madam, mesye, e ekip ki avèk Moïse Jean Charles, m konseye w sa. Fòk Moïse Jean Charles gon jou li fè yon konferans pou l di ke men sa l gen kòm ide pou agrikilti, paske tout peyi a konnen ke li gen minis agrikilti nan men l. Fò l ka di l. Men tan yon lòt pati politik, apati de sa l pral di a, ki pa dakò avè l, ap pwopoze yon lòt bagay. Se la nou ka pale de peyi. Men se lè se batay k ap fèt pou kesyon enterè, pou kesyon trafik denfliyans, pou kesyon enfliyans, pa gen Ayiti ladan l menm. Paske tout estrateji w, tout fòs ou, w ap mete l nan batay enfliyans lan. Mwen menm m pa ban nou manti, isi an, e Maten Deba, se verite n pale. Maten Deba se Ayiti. Maten Deba se peyi ke n wè. Ok? Nan opinyon an, n te klè sou li, nou te di ke CPT a, ba yo chans yo. Se isi a nan Maten Deba nou te di ke Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, ba yo chans yo. Ann gade sa yo ka fè. Pandan ke tout opinyon an te klè, yo pa nan kesyon 9 manm, yo pa nan kesyon krèy la. Se isi a n te di Garry Conille, kòm li se pitit blan an, li travay avèk blan pandan dèzane, omwen li konn moun yo, li ka pale avèk yo, li ka pote bagay nan peyi a. Se isi a m te di, se mwen Louko Dezi ki te di la bouch pa m, e ke Garry Conille ka jwenn lajan pi fasil ke nenpòt ki lòt nèg. Men m ban nou ti enfòmasyon m konnen. Bon, m ban nou enfòmasyon, paske isi a se enfòmasyon. Lage, lage, lage. Se enfòmasyon, isi a se enfòmasyon, se enfòmasyon. Bon, m ban nou bagay pou nou konnen. E, èske nou konnen ke lè yo t ap fè eleksyon brase kandida pou premye minis. Pou premye minis. Si ou. Brase t ap brase kandida pou premye minis. Madam, mesye, isi, Maten Deba. Lè te gen pawòl premye minis, y ap brase kandida pou premye minis. Ban m di nou sa rapid. Mesye ki gen pwoblèm avèk Digicel nan Kaliko a parèt. Li te kandida pou premye minis, wi. E dayè, misye t ap fè yon bon premye minis. Wè, misye t ap fè yon bon premye minis. Jèn gason, envestisè, misye gen tout blan nan men l, gen anpil kòb misye te ka pote nan peyi a. Pandan w wè gen moman sa, moman brasaj, y ap brase kandida. Gon moun la ki pa t kandida, men yo te wè l kòm premye minis. Gen de moun nan CPT a, Louko Dezi k ap pale, e mwen k ap pale, e mwen, e mwen, e mwen, e mwen, e mwen, e mwen k ap pale. Gen de moun nan CPT a k al kote moun sa a, 3 moun, 3 moun nan CPT a k al kote moun sa a. Yo di misye tande non, e w ap ou pral premye minis rapid, n ap fè w premye minis rapid, rapid, rapid. M te bay pawòl sa deja isi a nan Maten Deba wi. Gen 3 moun nan CPT a, 3 moun nan CPT a. E Louko Dezi k ap pale, 3 moun nan CPT a. Se pa 3 moun, monchè, se 3 prezidan. Bon, depi w di CPT, se prezidan. Ah, monchè, se 3 prezidan. Gen 3 moun nan CPT a, madam, mesye. 3 prezidan. K al kot moun sa pou di misye tande non, ou pral premye minis rapid. Epi? Men sepandan, Epi? Ou gon milyon dola pou bay nou chak la. Sa vle di ke pou l te vin prezidan, fòk li te bay 3 milyon dola. M pral ba nou bagay ki pi rèd. Pou ka vin premye minis. M pral ba nou bagay ki pi rèd. Yo jwenn de moun nan sektè prive a ki dakò pou bay lajan an. Kòb la pa t ap sòti nan men moun ki pral premye minis lan non. Yo jwenn de moun nan sektè prive a ki dakò pou ba yo kòb la. Paske se moun sektè prive sa yo ki voye 3 prezidan sa yo sou do pye moun sa a ke yo te vle kòm premye minis. Yo di yo depi nou ka jwenn moun sa a pou l vin premye minis, yo pare pou yo peye pri a. Yo pare e chak prezidan yo, kòm 3 prezidan, yo chak te mande 1 milyon dola. E moun nan sektè prive a di, sa pa chay. Kòm mwen menm, kòm mwen di nou, e sa pa chay. Men 3 milyon dola, pè maten la tout. On moun nan sektè prive a ki deside bay li, se paske l konnen ke l pral fè 10 milyon. Nòmalman. Paske l konnen ke l pral fè 20 milyon dola. Se biznis l ap fè la. Se biznis l ap fè. Se envesti l ap envesti ankò. Men sa k gen la a, madanm, mesye. E ke jodi a, m panse ke CPT a, ekoute, peyi a pa ka tann ankò, peyi a pa ka soufri ankò. Fòk nou fè eleksyon. Garry Conille, fòk ou fè eleksyon. Donk fòk gon retrèt ki fèt. Fò n al chita pale, fòk gon retrèt ki fèt ant CPT a avèk ekip Garry Conille lan. Oke? Kit sa koute peyi a yon pakèt lajan, pa gen pwoblèm. Kit se Mòl Sen Nikola ke n al fè l. Paske gen 2 otèl nan Mòl Sen Nikola. Oke? Kit se Kap Ayisyen ke n al fè l. Men fòk gon retrèt ki fèt. Oke? Avèk manm CPT yo, epi Garry Conille, lè yo tounen la, pou yo chita, pou yo pale peyi. Paske la se batay ki genyen pou kesyon enfliyans. Ann ale. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.